Jodi a la, e fò m pase pou 23 ale, 23 ale. Ever wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here? Now, baby, just go ghost. Bonswa madam Anouchka. Oh, bonswa frè m, kòman w ye frè? Kòman w ye menm, kòman aktivite yo? Mwen anfòm. Eskize m wi. Ki chans ou pase la? Ebyen ou konnen, bon, okontrè m pa menm frape paske m wè pòt la te ouvri. Ou pa chita? Non, m pa tèlman rete twòp non men. Fon ti chita non. Ok. Fon ti chita la. Ok, mèsi bokou. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, ki chans ou, ki mirak ou pase la? Monchè, ou konnen, e mwen te gen yon bagay, malgre m pa tèlman gen tan non, paske m soti kote plizyè moun la. Men m di m te gen pou m te pase kote w, m di te m tou. Sa fè lontan. Mwen gen yon bagay ki trè enpòtan pou m ta esplike w la, men fò w ta fon ti chita, ou mèt fon ti chita epi nou ka pale. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M wè w pase la. Monchè, e mwen pase la, ki gen yon ti pitit. Mwen vle Jinèt. Jinèt sa, ki Jinèt w ap pale m de Jinèt la? Monchè, yon ti Jinèt. L ap pase, men lè m gade m te chita nan yon ti baz epi mwen wè ti pitit la ap pase, mwen jis rele l paske m wè jan l ap pase a li vrèman, li vrèman lwen, li lwen. Kòmsi kounye a m rele l, tande, tande, talè wi. Mwen rele l pou m mande l, pou m poze l kesyon. Men jan l ap esplike m, paran l malad e li pa ka al lekòl. Mwen moun pòv sa yo m pa nan yo. E moun pòv yo ye, m pa nan yo mwen menm. Non, gade non. M pa nan moun pòv sa yo, m pa nan yo, m pa nan yo, m pa nan yo menm menm menm. Se poutèt sa menm, paske li esplike m yon pakèt bagay, gen anpil moun ki pa, paske li konsa, ki pa swivi. Gade, malgre gen anpil moun se paske yo pa kwè nan Bondye. Ou konprann? Gen anpil moun ki pa kwè nan Bondye. Se sa k fè, w ap wè gen tout peyi yon jan, tout peyi yon fason. Men w ap wè nou menm Ayisyen, nou konpòte nou nan yon fason, monchè, ki vrèman egzajere. Mwen, Jinèt sa m pa sa, m pa bezwen.